Jodi a, m ta renmen pale avèk ou de siksè. Men, m ta renmen pran yon ti eksperyans m te fè ann Ayiti anvan m kite, yon eksperyans mwen fè isit lè m rive Ozetazini, e eksperyans m ap viv kounyela a la limyè de entènèt e medya sosyal yo. E alafen, m ta renmen montre w kijan mwen menm mwen wè ke medya sosyal yo ka kreye richès masiv, siksè nan mitan nou kòm yon kominote. Lè m rantre Pòtoprens, oktòb 1985, m sonje premye kote yo mennen m an desanm pou m al monte kabwèt, se Channmas. M rive Channmas, oh my God, m wè limyè. Epi m gade, m dekouvri yon bagay pou la premyè fwa k rele sinema. E pa Imperial non, Capitole, Triomphe. M potko gen lajan m rantre ladan yo. Aprè sa, m kòmanse pouse limit lan, mwen menm m kòmanse ap mache, ap pran Peugeot devan Teleco, monte zòn ri Pave a, epi monte zòn Lali. Epi aprè sa, m vire, m pran kamyonèt, m soti sou Dèlma, ou dekouvri Imperial, oubyen lè w ap monte sou Boudon an, oh my God, w ap gade Sèk Bellevue, w ap gade ravin nan anba, bèl pye bwa, w ap gade sous dlo k ap desann anba, ah! Ooh! Mwen dekouvri, e moun fè m konnen tou, chan, mizik, atis nou yo, nèg anwo, gade nèg anba, ke sant ekonomik Ayiti, se Petyonvil. E motè ekonomik sa, se lè boujwa. Pa konsekan, moun ki pa menm koulè avèk mwen. Se sa mwen menm mwen konnen, se sa m wè nan tèt mwen. So, lè m vin Miami, mwen panse ke, piske milat yo tou vin Miami, so, kote yo rete a, se li tou k ap sant ekonomik dyaspora a. Of course, lè m rantre isit, il arrive que la nature, Bondye, m pa konnen, fè m jwenn yon djòb nan Kendall, ladan, nan Dadeland Mall ki nan Kendall, kòm sekirite gad. M dekouvri ke lè milat sa yo kite Ayiti, yo vini, se Kendall yo ye. Ou jwenn yo Pòtoprens, se, Comment vas-tu, Sarah? Tu vas bien? J'ai vu Pierre hier. Pitit, fò m ta di w sa, ça fait longtemps, oui, j'ai pas vu ce genre de choses-là. Ou vin nan Kendall, pandan m ap travay nan Kendall Mall la, ou toujou jwenn menm jan. Écoute donc, Paul, tu as parlé à ta maman? Like, ok, se la yo rete. Enben, Kendall ta sipoze rich. Epi w reyalize ke se pa vre. Sant ekonomik dyaspora a nan Florid pa t Kendall, an depi le fèt ke chaje milat ki kite Ayiti ki vini Miami. Sant ekonomik lan se nan Little Haiti nan yon premye tan, and then papa m, Jean Monestime yo, papa Paul, bann mesye k ap vann real estate yo, lidè kominote sa yo, yo kòmanse move kominote a sot nan Ti Ayiti lè n kòmanse gen kòb, al nan North Miami, sot nan North Miami, monte nan zòn Miramar, epi zòn ane 95, 96, 97 yo, yo kòmanse konstwi Silver Lakes, yo kòmanse konstwi West Pembroke Pines, and then ou wè sant kominote a kounyela jiskaprezan m ap pale avèk ou a, se nan zòn Davie, nan zòn Weston, nan zòn Pembroke Pines, sant ekonomik dyaspora a ye, men se pa Kendall. Antanke yon kirye, m kòmanse ap poze kesyon, men pou ki rezon moun sa yo yo rich, yo sot ann Ayiti, epi lè yo rive Miami, richès la pa prezève? And mwen kòmanse konprann youn nan rezon ki genyen. E m pataje l avèk ou. By the way, guys, kite m ankouraje nou, rann nou sèvis non. Al swiv mesye Dimitri Vorbe. Pa al joure l paske li pa bay kouran 24 sou 24. Nou wè prezidan Jovenel pran l, li poko ka bay kouran. Ok? Pa al joure l. Al tande l. Paske nèg tankou m ki te kite Ayiti, ki te abite Matisan, ou bezwen konn dinamik yo. Ou bezwen konprann konvèsasyon. E mwen t kwè ke misye, jiska an atandan l pe bouch li, men misye ap pale yon seri de verite ke mwen menm mwen te anvi konnen. E sa fè m tande misye tou. Men sa m konprann. Mesye Abdul sot Lasiri, li rantre ann Ayiti a yon valiz nan men l. Li rive ann Ayiti, li gade l wè yon bann entèlektyèl nwa k ap pale bon franse, ki etidye Lafrans, ki etidye Kanada, k ap fè bèl policy, l gen lè doktè Roger Lafontant, li gen doktè sesi, doktè sela. Misye rete l di, chè, m p ap kapab bon nan mitan mesye sa yo. M p ap rive pale franse menm jan avèk yo. E l met tèt li dans le commerce. Pandan l nan komès la, l reyalize yon lòt bagay. Li reyalize ke Ayisyen an renmen moun blan. Li reyalize menm si l ta fè yon makèt, oubyen ou pa t ko gen makèt, yon depo nan Kwabosal la, kole avèk papa m. Pouvi ke li rive kapab domine w, pa domine l, itilize langaj. Pa egzanp, manman m vin achte nan men l, oubyen matant mwen vin achte nan men l. Epi l rete l di, koko manman w. Matant mwen, o monchè! Gade blan an rele m koko manman m, apa l konn joure tou! Epi li achte 20 sak diri nan men l. Epi papa m rete kareman, l di, gèt manman w. O, mesye sa a maledve, l pa mache moun. Epi l fout kite tout diri papa m yo pouri nan men l, paske papa m nwa, papa m pa ka pèmèt li ap di l koko manman l. Men, kòman siryen an ka di l koko manman l. Epi, yo tonbe grandi. Epi bagay yo sitèlman bon pou li, li konstwi yon ekonomi. Li kreye ekonomi l. Epi ekonomi an sitèlman bon pou li, li fè rakèt. Yes, gen rakèt tou. Li fè kouzen l, Abdul, Abdullah, soti Siri, rantre ann Ayiti. Epi nou tout nou lekòl. Yo menm y ap fè komès. Epi Abdullah rantre yon lòt kouzen l. Epi l vini, l kole banè a ansanm. Epi konsa konsa, yo kreye yon fòs ekonomik. Ou wè li? Se sa k fè lè n ap gade yo, nou panse ke yo tout se menm moun nan. Lefètke yo gen menm koulè po. Men gen yon gwo diferans ant imigran ki soti Siri, ki soti lòt kote yo, ki vin ann Ayiti, Lajòdani, ki vin ann Ayiti, avèk milat pa nou yo. Gwo gwo diferans! Ou pa vle kwè m? I don't know. Tande mesye Dimitri. E gen nèg sa yo lè w ap di Dimitri gen kòb, yo ri w. Dimitri gen kòb. Oubyen nou menm nan dyaspora lè n ap pale, oh, yo pè nou, bagay. M sonje m ap pale avèk yon nèg, m di l m ta renmen achte kèk kontenè diri. E misye ban m yon nimewo telefòn pou m rele e Arkansas. Lè m rele, li di non, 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 se bato diri nou vann. Yo ri nou ekonomikman. So yo rich an Ayiti, yo fòme yon rezo. Men pou ki rezon lè m tounen m vin nan dyaspora m pa wè l konsa? Paske sant ekonomik lan pa Petyonvil, se Miami, se nan ti Ayiti l ye. Men sa k pase a ankò. Mesye Jean sot Pòdepè. Li pran yon bato, li rantre Miami. Li vini Miami, epi Piman Bouk nan radyo. Pè Jean Juste nan radyo. Pè Johnny nan radyo. William Madoken nan radyo. Alex Saint-Surin, bon Alex potko la nan kominote a nan radyo. Leslie Jacques nan radyo. Epi nou pran nouvèl ke genyen yon restoran k ap anplwaye moun san papye, k ap peye yo anba tab. Nou konekte w. Nou pran nouvèl ke gen yon jaden Okala k ap ba w papye jaden pou al travay. Nou konekte w. Konsa konsa, nou fòme yon rezo de siksè. Se nou k ap vin la kounye a, k ap kalifye pou mortgage pou n achte kay paske nou gen papye. Ti milat la li menm, li rantre Petyonvil, li sot Petyonvil, li vini nan Kendall. Papa l pa gen rezo sa, papa l pa konstwi network sa nan Miami. Li poukont li. Papa l pa pale bon anglè, li poukont li. Papa l pa konn sistèm ameriken an, se yon viza l genyen, li poukont li. E li se yon milat, li reyalize kijan nou menm yo trete nou nwa. So l pè al jwenn mesye Pimanbouk pou l di mesye Pimanbouk, mwen vin isit sou yon viza, viza m espire, kijan pou m fè? Li pè al mande pandansetan ekonomi ap desann an 1986 yo, and then li pè pou l mande pou l jwenn yon djòb aprè l fini, li pè vin nan ti Ayiti pou l mande nou pou l fè intern. So jwenn viza yo espire, yo vin reyalize ke yo nwa menm jan avèk nou. Yo reyalize ke yo ilegal menm jan avèk nou. Ou jwenn gen, dèfwa gen 6, 7, 8 k ap nan yon apatman, yon chanm a kouche, de chanm a kouche. Petèt li pa konsa kounyela a. So, nou vin nan dyaspora a, nou kole tèt nou ansanm, nou jwenn papye, nou konstwi tèt nou ekonomikman. Yo menm yo vin ann Ayiti, yo konstwi tèt yo ansanm. E nou menm, w ap gade pou w wè dyaspora ayisyen an, lè n rive ann Ayiti, nou gaye, nou pa reyisi. Lè n vin isit, nou kole tèt nou ansanm, nou reyisi. Konbyen fwa ou wè Ayisyen fè manifestasyon paske yo touye yon Ayisyen an Ayiti? Yon dyaspora an Ayiti? But, w ap jwenn nou fè manifestasyon Chili. Avè m ap gade, y ap antere youn ki te pran yon bal Chili. Nou fè manifestasyon. Paske nou kole tèt nou ansanm. Kote m vle vin rive avè w ak konvèsasyon sa a? M ret kwè ke sa yo beyond nou kounye a. M ret kwè ke kounye la a medya sosyal yo ban nou yon chans pou Mistè Abdul kole tèt li a Mistè Jean pou l di tande m byen, nou ka kreye siksè. Pa egzanp, m ap gade m fè yon live sou Facebook, sou Instagram chak maten. M ap gade Claudia Louisama ki pa janm konnen m, se yon premye fwa m rankontre avè l se lafwa dènyè a. M ap gade Laurie ki pa janm konnen m epi k ap pwomote kola choukoun pou mwen. Oubyen m ap gade Wawa ki nan La Florida, Chili, ki al achte yon kès wonm kou, petèt premye kliyan k achte yon kès wonm kou, epi l leve maten an l fè yon videyo pou l di mesye dam, Johnson pa mande m fè reklam non, men sa a si tèlman se yon kou entèlijan, m ap pwomote l. Èske n ka rann mwen yon sèvis? Ou menm ki rantre sou medya sosyal yo,